Salut mes amis, kòman nou ye? Mwen espere ke nou anfòm. Jodi a mwen vin avèk yon nouvo videyo pou nou. Videyo jodi a, mwen vin swete nou yon joyeux Noël, ok? Joyeux Noël. Joyeux Noël guys. Merry Christmas, Feliz Navidad. Ok, m ap di nou kapab rete pozitif avèk rèv nou, objektif ke nou gen an, nou kapab rete travay di pou ke rèv nou kapab reyalize. Menm lè nou ta va wè nou te gen yon rèv nan 2019 la ki poko reyalize, pa janm sispann travay sou rèv nou, ok? Toujou espere, ok? Gon pwovèb ki di konsa, depi tèt la pa koupe, l ap toujou espere pou l mete chapo. Mwen pa vrèman konnen si ke mwen di pwovèb la byen. Ok? Tout tan tèt pa koupe, li espere ke l ap mete chapo yon jou kanmenm. Ok? Toujou, toujou reve, toujou travay di pou ke rèv nou reyalize, ok? Pa fè jalou sou sè w la, sou frè w la ki ou wè ki gen yon bagay ke ou poko genyen, men ou ta vle genyen. Sa ki pou fè, se travay sou rèv ou pou ke ou travay di, epi pou ke ou reyalize sa ke ou vle a, ok? Pa fè jalouzi pou sa lòt genyen, toujou rete pozitif, ok? Epi tou, pa rayi moun, pa rayi moun, toujou renmen tout moun, sa ka rive yon moun fè w mal, ok, yon moun ka fè w mal, ou kapab rete an silans ou, ou kapab, ok, depi ou wè ou pa ka viv ansanm avèk yon moun, ou pa bezwen rete anba moun sa, ou kapab ba li, ou kapab ekate moun sa, men sa pa vle di ke ou kapab rete ansanm avèk moun nan nan kè, ok, senpleman viv jan ke Bondye vle ke w viv la, ok, se yon moman de padon ke l ye. Si ke w te fè yon moun yon bagay ou pa te sipoze fè li nan moman sa, ou kapab, depi kè w di w wi, w ap rive kote moun nan, ou kapab mande li eskiz, ok, padon pou sa ke m te fè w la. Men si ke w pa repwoche w de anyen, ou just alèz ansanm avèk konsyans ou, viv, ok, viv, pa kite pèsòn jije w, pa kite pèsòn jije w, dayè ke se Bondye ansanm avè ou menm ki konnen tèt ou, guys. Toujou, toujou rete pozitif. Se sa ke m te vin di nou. Mwen renmen nou anpil. Mwen di nou mèsi pou sipò nou. Mèsi dèske nou gade videyo mwen yo. Mèsi dèske nou abòne sou chanèl la. Mèsi anpil, guys. Mèsi, mèsi, mèsi anpil. Mèsi, guys. Apre sa, m ap di nou, silvouplè, toujou sipòte m, pataje videyo pou mwen avèk yon fanmi, yon zanmi, pou ke nou kapab ede m avanse e fè m rive a 1K. Se la ke mwen bezwen rive. Ou konnen objektif nou tout YouTuber ki sou YouTube la, se rive a 1K, ok? Lè ou rive a 1K, lè sa w kapab di, ok. Ok, rèv la kòmanse reyalize. Se sa ke mwen vle, guys. Ede mwen rive a 1K. Se pa la ke mwen te ye, mwen kòmanse. Ok, mwen kite mwatye dèyè. Nou kapab toujou pataje videyo pou mwen, like videyo yo, epi kite yon bèl ti kòmantè pou mwen. Swete m tout sa k ap bon pou mwen pou 2020 an, tout sa ke mwen ta renmen ke m reyalize 2020 an, swete yo pou mwen, mwen menm tou mwen swete yo pou ou tou. Mwen swete w tout bon bagay yo, mwen swete w sante, pwosperite, mwen swete w lajwa, mwen swete w, ok, pou ke rèv ou yo reyalize nan non Jezi, mwen swete w tout sa k ap bon pou ou, ok. Mwen te kontan pou ke mwen te vin fè ti videyo sa, mwen te kab swete nou yon joyeux Noël a nou tout, ok, joyeux Noël. Mwen renmen nou anpil. I love you guys. Bye. Salut mes amis, kòman nou ye? Mwen espere ke nou anfòm. Jodi a mwen vin avèk yon nouvo videyo pou nou. Videyo jodi a, mwen vini pou m kapab swete nou yon joyeux Noël avèk yon bòn ane 2020. Mwen pa vini pou mwen pale anpil. videyo ap trè, trè kout. Dakò? M ap swete nou yon jwaye Nwèl avèk yon bòn ane 2020. Guys, rete pozitif. Dakò? Travay sou rèv nou pou ke rèv nou kapab reyalize. Ok? Pa janm sispann. Pa janm sispann reve. Toujou travay di pou ke rèv nou kapab reyalize. M ap mande nou, toujou sipòte m silvouplè, pataje videyo pou mwen, like videyo yo, ok? Epi kite yon kòmantè pou mwen silvouplè.